kote yon zanmi la. M pral ba w kòb pou fè manje kite mwen. Tande? Ou poko ap vini? Non, m poko ap vini non cheri. Konbyen kòb m ta ba w la? Ah, ou konnen, tout bagay chè. Ou gen tout bagay nan kay la. Si m ba w 200 dola, l ap sifi a wi. An giz 200, m ap met 100 sou li cheri. Sa se 1000 goud. 100 dola sa, bon mwen ti ji koule. Ou konn jan papi w renmen bay. Ou pa di m sa w ap manje, m konnen cheri. Ou pa di m sa w ap manje non. Ou konn sa m renmen deja bebe. Ebyen, m ap fè yon ti ragou. Vwala cheri, ou konn gou bouch mwen ou byen. Ebyen, ou pa di m kilè w ap vini non. Bebe, m ap fè oprè de 2 zèdtan deyò. Ebyen, ok. Dakò cheri? Ebyen, ok. Love you bebe. Love you. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, gras a Dye. Mwen poze, ou bèl anpil wi. Gras a Dye. Ou konn non m? Non. Kòman fè w pa konn non m? On ti milyonè nan vil la tankou w pa konn non m? Kisa non w ye m dwe konnen? E traki, milyonè. Kèl enpòtans? Gwo non, gwo non, gen pil bagay, aprè mwen moto, bagay aprè menm misye la kap travay sou moto sa, e mwen kap bay, mwen kap swen misye, aprè sandal nan pye misye, pantalon nan pye misye, mayo sou misye, mwen ba misye tout bagay. Talè pou nou tou, e pou sa w te rele m? Non, fò m fè w konnen m. Fò w fè m konnen w, kisa w ye? E mwen e mwen ki rich nan vil la. Mwen m te se yon lòt bagay ou t ap di m. Oh oh! Konn ti limena l la. Hey, madam. Ou vin wè m? Chita non. Mèsi, madam. Kòman w ye menm? M la wi, bèl. Mwen la, pitit, m byen kontan w vin la. Nèg la pa la, l pati. Li voye ban m kòb pou m fè manje. Pitit, m gen yon pawòl pou m di w wi. M ap veye yon ti bray non. M sou wout mwen. Kiyès sa? Oh oh. Pitit, de moun m t ap pale w la, de patnè, ou pa sonje de patnè a m t ap pale w la? Antre non. Bonswa. Kòman w ye? Oh oh, ou vin wè m jodi a? Ah wi. Bon, chita non. Oh, mèsi. E de jèn jan sa m t ap pale w la wi. E mari w la menm? Ou kwè l gon ti flè pou mwen? Mwa. Eh, ki mari sa? Ou pa gen mari cheri? Non cheri, ki bagay mari w ap pale la? M konnen w pa nou marye. Non, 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 pa gen bagay konsa. Li pa vre. Si w pa gen mari, se enpòtan wi. Oh. Ah, e vre? Tèt chaje, m pa gen mari. M konnen w p ap vle kwè m wi. M lè di w wi m gen, ou p ap kwè m. Antouka pitit, si w renmen, m pa ka di w anyen. Oh, sa w te ka di m tou? Ou pa wè l pot ti flè pou mwen. Mari nou pa konn fè bagay sa yo non. Patron. Nou poze. Madanm mwen anndan? Wi, l anndan wi. Dakò. Se mawozo. Oh! Sa k gen la? M pa konprann. E, sa k pase? Kouzen m wi, kouzen m ye wi, kouzen m. M gen kèk jou m pa t janm wè l. Kouzen, eskize patnè w. Wi, e kouzen m. M t ap pale w de li wi cheri, ou bliye? Cheri, se pa mwen menm, se pa fòt mwen. M gen kèk jou m pa janm wè l. M te ka tiye sou kont ou la, bon se zam mwen te sou mwen la. Non, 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 e kouzen m t ap tiye, kouzen m kounya, e kouzen m t ap tiye. Ah, kouzen chita non. Pa gen pwoblèm non kouzen, e. Men cheri, fò te manje avan. Non, li poko manje non. Non, m poko ba l anyen non. Non, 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 non. Kouzen, eskize m menn. Ah, monchè, men ou sot tande, kòman w wè moun yo menn? Kouzen. Kouzen, kay pou ouvè kò w papa. Chita non cheri, kouzen. Kouzen, ou gen bèl kay wi. Ah, monchè, kouzen, mwen fè efò wi. Sa w bwè kouzen, w ap bwè yon ti dlo? Pa gen pwoblèm non kouzen. Ban mwen vè dlo la tou, m swaf anpil. Ou wè. E kote patnè k ap travay sa? Li deyò a wi, patnè a deyò. Rezo! Kouzen pa mawozo. Bay, ou konprann? Nou pa ka bay, nou chwazi bèl ti bagay nan pou nan. Yeah, yon ti dlo cheri. Kot ti Brezo? Mèsi cheri. Kouzen pa m, ou wè la, isi a se pou ou l ye. Ouvè kò w. Wi, kite moun yo menn. Sa t genyen menm papa? Ah, kouzen konnen. Men kouzen kote w sòti menm? Kote w rete? Ah, kouzen, m sot lwen. Men, madanm mwen pa janm pale m de ou non papa. Konnen. Yo pa tout fanmi w pa konnen. Tèt chaje papa, fanmi mwen sa yo men toujou konsa papa. Lè w rete konsa wè parèt sou ou. Eskize wi, ban m rele ti zanmi m nan. Ok. Vin chita, pitit, vin chita. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Chita. Oh, m bliye salye kouzen m. Kouz. Kòman w ye? Mwen la. Ou pran ti dlo pou ou, la, ou bwè ti dlo? Bon, m konn kòmè. Enben, bwè sa non. Ah, kouzen, pa chita, w ap bwè, w ap bwè, kouzen. Wi, m ap bwè avè w, cheri. Eh, sa se yon fèt, papa. Wi. Nou pa wè lontan n ap fete. Wi. N ap fete. Ti Brezo! Bre! Ah, m bezwen w la, papa. Ou bèl wi, madanm. Mèsi. Kòman ou pral ou bèl konsa? M pa t di w m bèl konsa. Oh, oh. Moun yo se bèl moun sa mwen ap fè, papa. Ah, bon, w konnen w bèl moun ye, m pa ka fè zanmi moun lèd, cheri. Sa gen menm, papa? Fanmi an konsa. Ou jere manje cheri mwen menm. Manje cheri se bay sa gen. Li pa manje, papa. Kè w kontan, papa? W ap byen pase. Èske ou bay cheri manje mwen menm? Non, yo manje, papa. Yo manje? E gade, wè sa w ap fè mwen menm, gade, w ap siye moto wouj lan mwen. Moto wouj lan. Avè m pral sòti la. Ki moun sa? Jeran lakwa li ye wi, se jeran. Avanyè li wè m li kanpe m nan la, li kanpe m li di m konsa, moto, tout moto m wè yo la se pou li lakwa e pou li li ye. E m nan travay. Wi, mari m ki pran l pou l ouvè baryè pou l benyen chen yo, bay chen yo manje. Ti gason sa pa manke pa sou moun papa. Sa ti Brezo di w? Li di se li ki mèt lakwa cheri. Ah men ti Brezo mwen se vann kay la sou mwen lè fini mwen baryè a menm mwen w kite l ouvè talè a m ap antre la papa m. Se w t bò sisi a? Non patwon, e sou m te sou patwon. Sou te sou? Sou te sou. An son kaka kleren. Wòd pou kadi. E, n ap eskize m wi mesye dam. Oh, pa m Nou cho. M pa fon ti. Ah, men kouzen ale non. N ap wè, n ap wè talè. Pa gen pwoblèm non. Dakò medam, li jèn m ap. Dakò cheri. Ok. Hey, di m non pitit. M pa santi m wè kouzen mwen pa mal non. Pa mal. Pa di m Raymond gentan renmen l la non. Kòman te ye? M pran ti bagay pou cheri. Pou m pa t renmen. Cheri! Cheri! M pa wè sèvyèt benyen nan. Gad nan douch la w ap wè l anlè douch la. Sa m fè benyen an? A kouzen. M te bezwen nan li pa rayi m. Ou pa kontan pou sa m di a? E kouzen w li ye? Ou pa renmen kouzen w non? Non. Sa k fè sa, cheri? Wi kouz, m ap rele w tande. W ap rele m kilè n ap wè? M ap rele w paske m gen yon pwogram lanmè ke m gen la pou m tande. Enben oke, fò nou wè wi. Enben oke, dakò. Dakò. W a rele m tande? Wi, m ap rele w. Oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Se zanmi m ou ye, m konnen w p ap kache m anyen. Sa kouzen w ye pou ou? Kouzen m di w li pa mal? Non, ou pa gen dwa di m li pa mal. Kòman l pa mal la? Eksplike m. Non, ou pa ka di m ou renmen l, ou pa ka di m li pa mal. Ou wè yon moun vin la, ou ap pale avè l, ou gentan ap di m li pa mal, sèke renmen ou gentan renmen l la? Wi, of course, bon se kouzen w li ye, ou gen mari. Non, m gen mari. Oh, paske m te konn fè konesans avèk mawozo a. E mari m li ye? Antouka, w ap lage ti grenn sa nan. Antoulèka, cheri, m p ap ka ba w ti grenn sa. Ti grenn sa se nan men m li ye, cheri. Verite kisa w ap mande m la ankò? Kisa? Depi w pa ban m verite, m ap di mari w la sa. Kisa w pral di mari m? Kisa w pral di m? Paske w di se kouzen w li ye. Wi, se kouzen m li ye. Gon pwoblèm nan sa? Wi, gon pwoblèm nan sa. M ap di mari w la sa. Non. Enben, ou mèt al di. Ebyen, m ap di l. Al di. Kisa, ok, kisa w pral di lè w al di l? Kisa w pral di l? M ap di l kouzen w lan te mennen la e pa kouzen w li ye vrèman, se mari w li ye. Pou te wè, pou te wè l te kouzen m, fò m ta aksepte l. Ou te di w te renmen l lan pou m ta aksepte ansanm avè w. E vre? Wi. Ebyen, si w wè sa w mèt al di.